life mwen, m pa ka wè l menm bagay sa yo menn. M santi m gen pwoblèm wi menn. Yo, sa k gen la menm? Ah, sa k gen la Toby menn? M pa wè menm non menn. Ah, ou menm m pa wè. Ah, monchè, w lage m papa. M pa wè menm non menn. W ap jere afè w deyò a. Misye ap brase lari a menm, misye ap brase menn. Se pa vre menm, misye m pa ka wè l non menn. Brase, m di sa. M pa sa, ah, monchè, ou pa konsa, ou pa serye non menn. Yo, an pa nan sa menn. Kòman ti fanm ou an ye non? Ti fanm menn. Oh, m wè figi w redi menn. Ti fanm m t ap di w ke m renmen an menn. Wi. Ah, de pa fanm ap pran sa manzè menn, m pa renmen manzè bagay sa yo menn. Sa fè sa k lakoz rive menn. Ebyen di m non, sa pase ou nan kont a fanm nan? M pa nan kont a manzè non menn. Yo, kot gran frè w la non menn? Pase m konn manzè renmen leve. Ah, misye sou bagay fòkè menn. Kòman bagay gran frè? Misye nan jis bagay gran frè menn. Ah, monchè menn, men e jan m santi figi w la, figi w pa, ou pa konn banm figi w fennen anpil menn. Ah, monchè, ou konnen depi nèg renmen bagay sa yo, fòk gon ti bagay nan ant relasyon menn. Nèg, kèk ti bagay k ap travèse nèg menn. Yo, ah, m pa Mike James menn non menn. Se pa frè m ba misye nan kan nou an non menn. Ou di wa misye baz, misye lòt bò a l rete menn, lakay madanm li misye rete menn. Kèt bon. Misye gen madanm menn? Non, avan yè ti fanm nan bay misye dan di menn. Misye di yon ti mennaj li fenk gen, ou di nèg la gen madanm menn. Ah monchè, gen bagay fò w pa fè menn. Non, jan misye ap viv a fanm nan, kòm se madanm misye gen menn. Avan manzè bay misye dan di menn. Sa ka rive. Misye ap plenyen menn, misye rele m sou telefòn, misye ap rakonte m de seri de bagay. Eh manti monchè, bagay sa pa ka rive Mike James monchè. Jan Mike James yon nèg bagay li monchè. Misye raz anpil wi. Pou fanm ta bay misye dan di menn. Yo, sa m fout di w pandan n ap pale avè l si misye p ap vin bon wa men. Misye ap vini wi men. M pa konnen, misye kòm misye ka pase nan kan jodi a, li pa pase. Yo, misye p ap pa pase la menm non frè. Sa k gen la mesye, sa k gen la mesye? Sa k gen la mesye? M ap tann nou mesye, m pa ka wè nou mesye, sa k pase mesye? A m konnen la mesye, sa k gen la menn? A, m pa wè nou mesye, sa k pase? Anfen, lò vin bò lakay la menn. M wè misye fennen, m ap pale ak misye menn. Misye pa gade m non menn, misye vire do l ale menn. Misye ap vire, se kòmsi se Jovenel menn ki sanble vye sak chabon k manke byen plen an wi. Men koze. Pa di m non. Fanm nan kite? Ah, mwen ki men misye k ap pale bagay menm, sot nan lari a menn, kòman w wè lari a menn? Kòman w wè li? Kòman w wè li? Yo, ti fanm nan pa janm misye menn. M ap pale a misye, misye pa gade menm non menn. Men koze, men koze, m ap vini, m ap vini. Men koze, m ap vini, m ap vini. M ap vini. De bagay m t ap pale la. M pa janm wè misye menm non. Hey, m genlè pran nan cho. Zanmi? Mon zanmi. Ou wè nou te ap mache sèlman cheri m pa nou pa menm rekonèt nou menm. Non men sou sèl moun m ye. M pa ka rele nou de sou. M pa di rele w si m pa ba w. Men m pa ba w. Sa chak jou. Wap fè menm. Chak moun ap pase la wap fè. Bon, sa nou gen la tande la. Tonnè kraze m wè kote, tonnè kraze m wè kote.